Lap voye, lap mwen kouri gade m wè si byen sa ke lè papa defo a vini la, men li di ke l pa kap poze l. Mwen wè si byen sa. Kote kle sa ye la? Mwen se bezwen lave, mwen kouri jwenn bagay la pou m lave pou m te mete nan dife a, men yon nèg sa vini la, li fè tout bagay sa yo. Pou lave ble, pou mete dife, pou mete tout. Menm vye dlo an pa ka goute pou wè si gen sansib. Mwen oblije fè achte paske pa bezwen moun vini bò kwizin sa. Mwen oblije fè achte. Dlo ap bouyi, ap bouyi. Touye tèt li bouyi la. Bon, non. Kaka k pral voye. Oh, manman. Bon, depi maten ou konnen m nan raje a, kounye a w ap fè ti sa la, ou pa t ka. M konn sa wi. M konnen vini ou vini la m pap antre non. Bon, ti joumou m pote, paske m pa wè anyen nan raje a ankò. Paske bagay yo prèske pa pouse. Paske kanal la poko fin fèt pou dlo desann pou gazon an. Kòman, pa di m ou gentan goute dlo diri a? Bon, pou sa fè a Mwen m toujou pale. Pou sa fè a mwen m toujou pale. Depi w ap fè l pa goute l, rele m kote m ye a pou m vin goute manje. Men sa k fè w fè sa menm? Èske se granmoun ou pa konn? Sa k fè w fè sa w ye a? Mizè k mete m. Paske m travay di nan jaden wi pou m fè vye manje wi. Ou pa ka ap lave l epi w ap fin manje l nan goute. Majorite nan nou jenn fanm se sa nou pwòp. Nan goute, nan goute, si pa fout 4 liv diri, nou gentan manje youn ladan l. Sa w ap fè a e pou ou pa pot ou ale nan Antouka, ou wè sa? Manman m mèt mouri, papa m mèt mouri, yo di se li pou vann pou antere l, kite l la pou mwen silvouplè. Kite l la pou mwen. Mwen e jenn gason m ye, yo menm tou yo ka fè sa yo konnen pou yo manje. Men la pou nou ka fè yon ti soup. Menm si se pa premye janvye, men pou nou fè yon ti soup pou nou manje. Men fò w konnen tou, lè w bay, fò w resevwa plis. M konnen, men nan tan di sa la, nou pa gen bay pou n bay. Sa n gen la, n ap sere l pou nou manje. M fin pale wi, e m p ap pale 4 fwa. Mwen oblije pran mwen sou manje sa, paske m konnen si sa m fè a la, ou pral plenyen, ou pral di l pa sifi. Epi fin lave l pou m wè ki kantite kiyè l ap bay. Ou defo manje anpil. Ou sou manje la pou m ka konnen, paske m pral fè yon ti dòmi la. Ou defo manje anpil. Manman, manman, kòman m te fè rankontre avè w manman? W ap mete m ap brase l pou m wè ki kantite l ye. A nou menm jenn fanm kounye a se brase goute, brase goute lè n gade, vant nou fin plen epi menm peyi ap mouri. Mwen, m pa t gen lòt bò kwizin nan la non mwen menm. Li vle bon, apre sa kite l bouyi, lè l fin sèch, rele m. Rele m pou m vin toufe l. Mwen pou toufe l. E lè w pral separe l tou, rele m. Non, m p ap sonje, toutan gen lavi m p ap sonje. Paske m pa lajan. Antouka, m wè moun y ap travay la, kanal la prèske fin fèt pou dlo a desann pou jaden mwen yo wouze. Menm bèf yo pa ka jwenn dlo. E pou sa fè m ap priye pou kanal la fin fèt pou jaden m ka wouze, pou bèf an m ka bwè dlo. M ap vini m pral fè yon ti benyen paske depi maten m nan jaden an. Epi pa gade m konsa, m ap vini. Jesus! Jesus! Se kòm si m nan fè avè l, se sa l ap ban m mòd reyaksyon sa yo mesye. M pa ka bay fanmi mwen, ti konnen m gen bezwen ti chabon, ti kal lwil, m pa ka ba yo yon ti kal manje. Se kòm si nan prizon mwen nan se bagay se kòm pla se li menm. Dlo a se li menm. Men pou m bwè dlo tou se pou m mezi dlo pou m bwè li. Hey! Chaje. Ah, m sezi konsa non. Men mwen lè m ap fè l kite. Mwen lè gade, ke m ap fè manje la, pou l ap vin di m ba l goute, pou l ap vin pale sou mwen, pou l ap vin goute, m ap bou sou li. Jesus! Jesus! Kounya la, mouche sa gentan ap dòmi? Ki mirak? Ou konnen m fatige nan jaden an depi maten m ye. Fatig la kraze m. Tèt chaje. Bon, mouche, ou t al nan manje a? Bon, w vini ou sot ou jwenn m ap dòmi kounye a w ap mande m pou manje ankò. Ah, m gentan mal nan manje. Ou al nan manje a? M di w non men, bon w vin jwenn mwen sou kabann nan. Ah, kite m fon ti dòmi non. Ou pa t al nan manje a? Tonnè vè. Ah, ap dòmi moun ap anmède m. Pa vle kite m dòmi. M kite kay la pou ou. Wa rele m nan manje aprè. Depi w wè l fè sa, m t al nan manje a. Paske se konsa l konsa l reyaji toujou reyaji. Men, men, gade. Men, men, dwèt sa pa t konsa. Dwèt sa pa t deranje men. M te gentan sispèk sa. Depi w wè l reyaji konsa, l leve sou kabann nan l pati konsa, m te gentan konnen se pa t Ou wè? Li pa t menm sa l menm, wè. M te gentan konn sa. Bay pou nou. Bay pou nou. Mesye, bon kote l soti la? Apèn li deplase, m pran pòz m ap dòmi pou m vin rete yon bòl manje pou m sere, li gentan parèt ankò. Li gen bon ginen avè l wi madanm sa. E sa fè chak li fè rèv m genyen nan bòlèt. Li gen bon ginen avè l. Sè wi. Ou gen pou wè la pandan l ap fè chodyè a fè bri anndan la. Kèk bòl l ap sere. Avèk tout sa moun dèyè fè yo dèyè fè tou yo menm. Antouka fò m siveye l wi. Fò m siveye l. Ou wè nwi l ap nwi nou la se pou m ka pati pou m fè kòlè. Pou l gentan manje manje a, fò m siveye l. M ap ret la pou m siveye l. Depi m te kle yon chodyè oubyen yon tèt chodyè oubyen yon kiyè fè kleng, m ap antre m konn se manje ap pare. M ap siveye l. N ap wè. Li ta retire yon bòl li sere, m ap antre anndan avèk koulin mwen an. M ap koupe l pak an pak. E m gen pou m kite avè l, paske kanal la poko fin fèt. Kan kanal la fin fèt, m ap kite avè l. M pral marye ak jaden, paske m ap plante alèz, jaden an p ap fè m pale. Sèl sèl sa w pwòp, ba moun repons. Pa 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 anmède m m pa vin koupe tèt ou ak kout koulin anndan. Pa anmède m. Ou mèt kontinye pale, kontinye pale paske kanal la gen pou l fin fèt. Sèl chans ou gen kanal la poko fin fèt. Antouka pa gen pwoblèm. M ap jwenn avè w, m konn kot m ap jwenn avè w, pa gen pwoblèm. Ou mèt ranse, pa gen pwoblèm. M ap jwenn avè w. Wi, m ap dòmi anndan, m ap dòmi anndan, ou kouri dèyè m, se jis pou w kapab sere manje a pou manje l pou kò w. Pa gen pwoblèm. M ap jwenn avè w.